Bien-aimés dans le Seigneur, Bondye beni nou. Mwen salye tout pastè ki fè pati de linifikasyon an, ebyen, nasyonal e entènasyonal. Imaj sa n ap gade la, ebyen, se sitiyasyon, ebyen, n ap viv nan fwontyè dominiko-ayisyèn nan. Donk, kòm nou konnen yo fèmen pòtay lan, ebyen, legalman, moun yo pa ka travèse, ebyen, yo oblije travèse nan rivyè. Donk, se jis pou ke yo kapab achte manje e tout pwodui agrikòl ke yo bezwen. Donk, se sa w ap gade la. Mwen menm, mwen sur place, ebyen, kèlkeswa sa ki genyen, ebyen, m ap enfòme nou. Donk, au cours de la journée, se konsa sitiyasyon an. Ebyen, ke Bondye beni nou. Nou wè kòman yon pèp ap viv, pèp la pa gen manje, ebyen, li pa genyen posiblite lakay li pou l twouve, donk, pwodui premye nesesite yo an grann kantite. Ebyen, li oblije rantre an Repiblik Dominikèn pou ke yo kapab twouve, ebyen, mwayen pou yo siviv. Donk, se konsa sitiyasyon an. E ke Bondye beni nou. Alò, se te pastè Noël Vitellis depi Wanament, Ayiti, Nòdès. Ke Bondye beni nou.